Nèg k ap pale, k ap fè rakèt, k ap manje kòb moun mal. Men nèg k ap fè bon vwayaj, tande. Nòli. Nòldi, Nòldi e nèg, e misye k fè bon vwayaj a moun. Li pa nan mande moun pil kòb, li pa touche pil kòb nan men w epi w vwayaje se boul. Menm la kounye a nan yon otèl m ye la. Nou wè li? Men li, nan yon otèl m ye. Meksik m ye la. Ok. Tcheke ajans lan. Nòldi. Misye nan Bandela a, sou Plaza de Alma. Tcheke li epi n ap wè tout rezilta nèt. Bye. Bonjou bonswa tout zanmi fanatik mwen yo kòman nou ye mwen espere ke nou tout anfòm mwen salye nou trè fò anba pouvwa granmèt la ki gen tout pouvwa men kòm dabitid m renmen fè sa mwen salye tout ansyen abòne mwen yo mwen salye tout nouvo abòne yo ou menm ki fè fas a chanèl la pou la premyè fwa si sa enteresew nou konseyew abòne nan moman la nou gen yon nouvo manm ki antre nan ekip la ki se madan Reja madan Reja wap salye fanatik yo kòman nou ye. Bonjou bonswa kòman nou ye mes amours Mwen pote yon trè bòn enfòmasyon pou nou. Yes, nou konnen Madan Reja depi w antre nan ekip sa se bagay solid. Men avan ke pou nou fè w tande enfòmasyon ke Madan Reja li menm li pote pou nou an, banm fè nou tande temwanyaj kliyan nou yo ki te pase nan Bandela 818, lokal 17 nan Santiago ki te achte paquetes pou soti Santiago de Chile pou ale Mexique, kòman li menm li rive Mexique trè byen, menm jan w t ap tande nan entwodiksyon videyo an, kote ke li menm li rive Mexique san oken pwoblèm, san difikilte. Li di se avèk anpil plezi, anpil kè kontan pou ke li te fè videyo e pou l te voye voice sa ban nou pou l remèsye nou kòman li satisfè de sèvis la. Ann swiv ansanm avèk mwen, aprè nou pral tande tout detay e tout enfòmasyon ke Madan Reja li pote pou nou. Mesye Noldy kòman w ye nèg pa m? Monchè anpil love, anpil love, anpil love. Frè depi talè a vrèman ou wè ou banm ou banm mesaj la m pat fè w repons ou konnen mwen poko gen mwen poko achte sim epi ou konnen se nan otèl la ki gen yon yon wifi kidonk se lè m anndan otèl la men si m soti nan lari m poko gen m pa bay entènèt men m ap jere sa wi. Monchè pou sèvis la monchè gen yon konsèy yon moun konn ba ou Monchè konsèy la konn vo plis ke lajan. Monchè nèg pam m pa kwè map janm bouke felisite w paske mèt diw sa vle di jou ke ou wè ke m tap vwayaje nan demen epi jou ke ou wè m pase nan nan lokal la se kòmsi se Bondye ki te voye w paske se lòt moun yo ki toujou bay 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 moun sèvis anlè a men ou menm kòmsi ou toujou konn ret anba men monchè se kòmsi se Bondye ki te fè w pase anlè a menn paske mèt diw se rakèt la m tap pran vre menn men fason ke bagay sa ou pale ansanm avèk mwen an epi ya vrèman vre ou di m konsa ou menm fason ke ou bay moun nan sèvis la sa trè difisil pou l tounen bon vrèman vre mèt di w bagay sa ou mete ide pa m nan akote epi mwen vòlè ide pa w la m pran ide pa w la paske ou konnen mil ide pa ka travay se yon sèl ide ki fè yon bagay si m te gentan gen yon lòt ide epi ou menm kounya la ou vin ban m yon lòt ide ankò epi ou di mwen a monchè Si w fè rezèvasyon an pou mwen, si w fè rezèvasyon an pou mwen epi avèk avèk seguro de viaje a epi menm kote a tou mwen mwen epi menm kote a tou mwen mwen gentan konpare tout bagay sa yo, mwen di si moun nan genyen l tout sa yo se yon sipò l ap ye pou ou. Lè ke sa vle di ajan migrasyon meksiken an wè bagay sa nan men w, depi rezèvasyon an li nòmal, Epi avèk seguro de viaje a, tout son sipò. Olye ke bay pou m al pran rakèt la, menm lè rakèt la tou, son bagay tou, bagay sa yo ki ka fè w pase pi vit toujou paske y ap gentan gen foto, y ap bagay. Men gen defwa tou, moun nan gen dwa gen kòb rakèt la nan men l tou, moun nan gen dwa tounen paske gen moun ki plede gen rakèt ki tounen. Ya, ou konprann sa m vle di w la. Men ide pa w la vrèman, tout sa w te di m yo, monchè m jwenn tout nèt. Ou konprann mwen? Ya m jwenn tout nèt tankou bagay lè moun nan. Lè ajan imigrasyon an ap pale ansanm avè w, l ap bagay sa yo, l ap di w kiyès moun ou gen isi, kiyès moun ou pa gen isi. Bon, mwen menm m mèt di w kesyon sa yo, m pa t, m pa t bagay sa yo, m pa t plis konnen yo, m mèt di w se bagay pa m kòmsi bagay sa yo m ta pral itilize pou m te di. Men lòske ou di m ou fè bagay sa yo devlopman pèsonèl ansanm avè m nan, bagay sa yo rele devlopman pèsonèl. Ya m te bliye di w kòman kou sa rele. Sa rele bagay sa yo devlopman pèsonèl. Se kòmsi sa w te fè ansanm avè m nan. Monchè, sa w te fè avè m nan, se li menm ki motive mwen. Se li menm ki ka fè bagay sa yo m sòti pi vit paske mwen m mèt di w se rakèt la m t ap pran. Si w wè tankou bagay sa yo wè m pa pran rakèt la epi w wè mèt. Bondye arive mete m deyò, m mèt di w ou kontribiye nan met deyò m nan. Dakò pèp? Yes, jan nou tande l la, sa se yon kliyan ki te Santiago Chili, Mesye Noldy tout moun konnen ki se vizaj antrepriz la, li menm li te fè paquetes pou li soti Santiago pou ale Meksik. Lè l rive Meksik, li te gen angouman, li te santi son fyète pou l te voye voice bay Mesye Noldy. Nou jis fè videyo sa, nou pa di mesye k ap fè rakèt yo pa bon, jan w wè l di an, vrèman rakèt yo konn bon. Men yo konn voye rakèt yo tounen tou. Paske nou menm nou konnen ki jou pou nou voye, paske gon seri de wobo, gon seri de bouwo ki nan èpòt Meksik lan, depi w rive, ke w te rakèt, ke w pa t rakèt, ke foto te rive anvan, ke foto pa t rive anvan, gen chèf ki deja la, menm si w te, foto w te la anvan, ou p ap pase, paske li menm li pa negosye ditou, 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 ditou. Nou menm nou pa fè rakèt, nou fè yon bagay ki legal. Nou fè yon paquetes kote ke nou fè tout bagay pou ou. Pa bliye m te di nou nou gen gid touristik k ap ban nou enfòmasyon, k ap ban nou teknik, k ap ban nou prensip kòman moun vwayaje an touris. Sa nou fè a li legal, li nòb, e sa k fè nou fè l, nou voye moun nan ale, tout nasyon patisipe ladan l, pewuvyen, meksiken, kolonbyen, tout ayisyen ka patisipe tou, nou fè seguro de viaje pou ou pou w kapab ale san pwoblèm. Se sa k fè kliyan sa li menm, li te soti lakay li, li t ale nan Bandela 818, lokal 31, e paske se la l te rankontre ansanm avèk mesye Noldy, epi Noldy te pran l, li te monte nan administrasyon avè l, li fè fòmasyon pou li, li fè tout bagay pou li, li te prepare l, bay tout teknik ki genyen. Donk kòm nou gen madan Reja la ki di l gen yon bòn nouvèl pou nou, madan Reja bòn nouvèl ou genyen an se kisa l ye? Vandredi k ap vin 2 oktòb, Chili-Ayiti, Dimanch k ap vin 4 oktòb, Ayiti-Chili. Bon bagay madan Reja, sa vle di vandredi k ap 22 oktòb se soti Santiago de Chili ale Ayiti, sa se pou moun k ap soti Santiago ki pral Ayiti yo nan Sky Airlines, e pou moun k ap vini yo se dimanch k ap 24 y ap soti Ayiti pou yo vin Chili. Madan Reja, pou moun k ap soti Chili yo, kisa y ap gen bezwen pou yo kapab vwayaje? Yo bezwen yon malèt ki peze 23 kilo, yon valiz ki peze 8 kilo, pase de mobilidad. Epi y ap bezwen ankò? On tès PCR, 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 men tès PCR sa aprè konbyen tan l dwe fèt? Ki fèt nan dat k ap 20, l ap espire 21. Ayayay, bon bagay. Men madan Reja, ki tip de moun, ki moun k ap nan vòl la ansanm avèk tout kliyan sa yo k ap soti Chili pou ale Ayiti? Nou genyen bèl ekip la ap disponib nan èpòt la. Tankou. Tankou. Ok. Depi w di bèl ekip la ap disponib, men kiyès k ap la? 5 ti konsèy ap la, Madam Ruth ap la, Madan Reja ap la, Reja ap la, Noldy, ki se vizaj antrepriz la, l ap la, Samantha vendez ap la, Bèl ap la, Darvens ap la, Kiki ap la. Aprè sa Madan Reja, pou vòl k ap soti dimanch 24 la, a kilè moun yo sipoze nan èpòt lan? Dimanch k ap 24 la, depi li fè 6 è boul nan maten, kliyan an dwe deja nan èpòt Ayiti an. Bon bagay, paske yo fè nou konnen ke Senac Ayiti, checking pou soti Ayiti pou vin Chili se a 6 è di maten li dwe kòmanse. Se sa k fè nou di tout kliyan nou yo, jan w wè madan Reja di l lan, se pase dòmi nan yon otèl ki tou pre èpòt lan pou w pa gen pyès pwoblèm, pou w pa gen pyès difikilte. Men apre vòl mwa doktòb sa a madan Reja, èske pa gen lòt vòl ki pwograme pou mwa novanm k ap vini la? Se ki dat li ye? Wi, wi, gen vòl pou mwa novanm lan, novanm lan, 12, 12, Chili Ayiti. 12 novanm Chili Ayiti. 12 novanm Ayiti Chili, 14 novanm Ayiti Chili. Sa vle di le 12, si w pa gentan jwenn plas ou nan vòl 24 oktòb la, ou ka achte tikè w pou le 12 novanm, Chili Ayiti. Sa vle di tout bèl ekip la ap toujou la. Jan w wè nou di l la, se konsa nou fè l e se konsa n ap toujou fè l. Paske nou menm nan Santiago, nou fè vòl tout kote, nou vann vòl nasyonal, vòl entènasyonal, tankou Alika, Iquique, Concepcion, Valdivia, èvè kote w ta renmen ale a, se La Serena, pase nan Bandela 818, achte tikè w. Nou voye moun ale Meksik, nou voye moun, si w vle ale Cancun, ou vle ale Irarrázaval, ou bezwen ale Mexico, Aeromexico, ou bezwen Avianca, ou bezwen Latam, kontakte nou. Si w ta renmen ale Sendomeng nan moman san pwoblèm. Men nou menm Santiago de Chile, nou fè vòl pou soti Chili pou ale nan Ayiti, se nan Sky Airlines nou fè l. Donk nou pral ale paske nou pa vle fè videyo a twò long. Madan Reja, si ta gon bagay ou t ap di fanatik yo avan w ale, yon dènye mo, se kisa l t ap ye? Mèsi tout moun, bon bagay. E ou, se te yon reyèl plèzi pou nou te resevwa vokal sa, yon bèl vokal. Bon, madanm nan gen yon ti vwa ki vrèman bèl, ki kòmanse pote enfòmasyon ban nou sou vòl k ap soti Chili e tout enfòmasyon sou zafè vwayaj. Nou te kontan pou nou te pale ansanm avèk li, pou li te pote bòn nouvèl sa pou ou. M konnen ke gen moun ki rankontre chanèl la pou la premyè fwa, mwen konseye w abòne, pataje videyo sa, sispann pran raketè, sispann pran wout bwa, byen ke mwen anpil moun konnya yo fon ti stop la, men yon konba rete yon konba. Si ke ou gen rezidans nan men w, pa ba tèt ou pwoblèm, w ap ka soti Chili pou ale Meksik. Si w Ayiti, rezidans ou nan men w, kanè w poko fini, ou poste pou rezidans, ou mèt pat gen so sòti, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa w ap gade la. Si w ta renmen patisipe nan paquetes pou soti Chili pou ale Meksik, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa w ap gade a, paske nan nimewo sa w ap jwenn tout detay, w ap jwenn tout enfòmasyon, oubyen pase nan Santiago Bandela 818, lokal 17, lokal 31, w ap jwenn tout bèl ekip la pou yo ba w sèvis jan w vle l la, jan w bezwen l lan, e se si w ap prale, w ap vwayaje con alegría, se slogan sa, Viajar con alegría, Alta Tour Turismo Travel Agency. Mwen te kontan ansanm avèk nou, n ap kwaze ankò sou menm paj sa, sou menm chanèl sa, pou yon lòt videyo, yon lòt enfòmasyon ki pi nèv. Men kanta mwen menm, m ap di nou tout mèsi bokou, babay, tchaw tchaw, a la pwochèn.